Yeah, yeah, what up, what up? Yeah, ou konnen deja, e Bijak IDC 0847, man. La marque la plus tendance chez les jeunes de 16 à 30 ans. Nan komin Kafou, atò Lend, non lwen de Kot Plaj, nou rankontre yon trapper ki se Bijak IDC aka 0847. Sa gen plis ke 1 an depi li soti premyè single li, men sa gen lontan tou depi l ap patisipe nan plizyè kolabo. Nan videyo jodi a, atis la ap gen chans pale nou enpe plis de li menm e de pwojè li genyen an pèspektiv. Junior on the beat. Yeah, yeah, what up, what up? Yeah, ou konnen deja, e Bijak IDC 0847, man. On jèn atis, bro, n ap evolye nan Kafou, man. On jèn driller, bro. Kilè ou te soti premye mizik ou? Anfèt, m kolabore avèk anpil nèg deja, man. M kolabore avèk nèg IDC yo, e avèk nèg KPB, nèg 4M Plug. Men m te vle soti yon pwojè solo, but m te arive reyalize sa, li te soti mwa mas la, 10 mas m kwè. Ah, èske se premye single ou? Yeah, yeah, 0847, Ti Gason. Nou wè mizik sa te rive sou piblik la, e dabitid, lè yon mizik fin rive sou yon piblik konsa, ou konn tande atis lan pale de albòm. Èske gen pwojè sa? Non, non, nou poko ka pale de bagay albòm. Petèt yon EP, m panse n ap jere sa avèk staff mwen tou. N ap eseye jere yon EP, mwen menm ak staff la, pou n wè si n ka frape l pandan vakans lan. Nan konbyen pwogram IDC jwe deja? Oh, anpil pwogram, anpil pwogram. Oh, nou pa ka konte sa, monchè. Anpil pwogram, man. E ki dènye kote w t al jwe? Fontamara, Kafou, nou tout la yo tou, wi, man. Men pou nan moman, n pa tèlman frape, non. Nou pa tèlman frape ak staff la, paske pifò nèg yo Sendomeng, man. Y ap travay, y ap eseye jere kèk bagay pou staff la. Men aprè la, vakans k ap vini, jan l ye a e gòl li ye, nèg IDC yo n ap frape nan tout bò nèt. Alèz. Si pifò team ou gentan Repiblik Dominikèn, jan w di an, èske IDC gen pwojè sa tou, al tabli Repiblik Dominikèn? E tout plug la, jan m di w la, depi m di w IDC, w wè tout nèg yo, e tout nèg yo ki Sendomeng menm. M kwè e mwen, Terrible, ki Ayiti nan moman n ap jere kèk bagay solo, ou konprann, men aprè, pifò nèg yo dèyè a. Men m panse y ap vini kanmenm. Yo p ap mize, sa ap fè avan n fin fè l epi yo tounen pou n vin frape. Ki rèv Bijak IDC? Bagay yo anpil, man. Men sa yo n pa vrèman pataje yo, man. Sof ke nou rezime tout bagay yo avèk siksè, man. Siksè m, siksè lòt patnè m yo, tout plug IDC yo, man. Men rèv la nou pa pataje l paske rèv yo anpil, man. Ok, ok. Men, èske lè nou pale de Bijak IDC, nou wè linèt nwa, mouchwa wouj, kas, paske se konsa nou abiye, nou abiye an fason tòg, jan ane 90, èske se sa ki Bijak IDC? Non, Bijak la anpil. Bijak la anpil. Linèt, gwo mayo pa defini Bijak la anfèt, men. Nou vo plis ke sa, men. Ou konprann? Men si w nan fon nou, w ap konn kiyès ki Bijak la, men w ap konn ki moun ki Bijak la egzakteman, men sa k sou mwen pa defini kiyès mwen ye egzakteman. Ou konprann? Rad la pa fè m sa m ye a, men ni sa m ye a tou pa fè rad la. Just chwazi nan fon m, w ap konn kiyès m ye. Depi lè w kòmanse nan mizik, èske w ka dekri nou youn nan pi bèl eksperyans ou? Yeah, pi bèl eksperyans m fè nan mizik, man, jan m di w la, w ap wè m toujou ap pale de nèg mwen yo, man, nèg IDC yo. E avè yo m fè pi bèl eksperyans lan, man, pwogram nou jwe, man, jan nou fè bagay yo ansanm, man, se eksperyans sa yo m viv a nèg yo, man, e pi bèl eksperyans mwen. Jwe pwogram, pwogram m jwe a nèg yo, man. Men èske Bijak IDC gen yon movèz eksperyans tou? E li toujou raple l, wi, yon vye eksperyans ou nan karyè mizikal ou. Non, m pa kwè. Paske tout sa k te ka move m pran l pou yon leson, men. Ou konprann? Sa vle di, m toujou met nan tèt mwen, men, lòm nan pa pafè, men. Sa w ap fè m nan, ou ka panse l negatif, m toujou atann sa yo, men. M pa janm fin kwè nan lòm nan nèt. Ou konprann? On nèg fè m on bagay, pa panse l ap deranje m, men. Ou ka panse ou fè m on bagay mal, men poutan m te toujou atann a sa. Ou konprann? Sa vle di, m poko vrèman viv on eksperyans kòmsi k ka deranje m menm. Nan mizik ou yo, èske se ou menm ki ekri yo oubyen ou gen moun ki ekri pou ou? Tèks mwen yo menn, tèks yo epi Jacques IDC, m toujou di yon nèg sa, se enspirasyon divin nan m genyen menn. Ou ka wè l, ou ka wè m konsa menn, epi ou panse e mwen k ap fè bagay yo, men ofon gen lòt bagay k ap jere. Ou konprann? Tèks mwen e pa mwen ki chwazi yo konsa menn. Se vre e mwen ki ekri yo, men ofon e pa mwen ki chwazi yo konsa. Ou konprann? E èske ou gen yon mesaj pou jèn ayisyen, espesyalman jèn Kafou a? Mesaj m gen pou jèn yo menn se toujou rete pozitif menn. Malgre jan sa ka ye menn, jan peyi a vin ye toujou rete a may pozitif lan. Kwè nan tèt ou avan tou menn. Pa tann moun k ap di w bon avan tou e kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou menn, toujou medite sou sa w vle a. Espere bon. Ou konprann? Si yon moun ta vle gen IDC nan yon pwogram, kòman y ap jere sa? Bon, nou gen paj IG, TikTok, Facebook, just ekri nou, w ap jwenn avèk staff la, w ap jwenn avèk manager nou, epi w ap fè bagay yo jan l ye a. Se te yon plezi, Bijak. Yeah, IDC 0847. Toujou nan lide pou mete jèn talan nan limyè, trè byento ap gen nouvèl videyo de ce genre k ap poste regilyèman sou channel sa ki se T-Jeez. D'ici là, je vous dis à très bientôt.